Florida. Arab, Arab, ki Arab, tcheke Arab. Non, m pa lwen la. E sa fè m di m pral fete a. E sa fè m di m pral fete a. E sa fè m di m pral fete avèk ou. Bèl timoun mesye, bèl ti bagay, bèl timoun. Pou di l ko gen 18 an. Ah, ou la, ou la, ou la. Pou di l ko, eh, pou di l ko gen 18 an. Li pa lèd non. Ban mwen, fouye kanpe mwen cheri. Li pa ko gen 18 an non. Oh, on ti sexy. Vire pou mwen. Li pa ko gen 18 an. Vire pou mwen. Kase filèt. Alèz. Guys, m di nou sa, abone alèz. Abone alèz. Ou pa konn moun Florida? Mèsi a chak grenn moun k ap abone yo. Mèsi bokou guys. Hein? Lontan. Ok. Yep, bèl. Florida gen solèy wi, Florida pa gen fredi non. Moun Florida konn vin nan le bòde New York. Ebyen moun ebyen moun New York konn vin nan e e Vin nan chalè, vin pran chalè, vin jwi lavi yo Florida. Yeah. Ou plis ka vin wè m wi paske ou pi pre m ke m pi pre w. Ou sa menm? Arab, Arab, Arab. Ou konnen, ou gentan, ou gentan wè kòman bagay yo ye, si l ap vin wè w, ou konnen l ap Mesye, mesye, gen respè pou fi a, mesye, nou wè fi a gen pitit. E pa french li ye, e pa french li ye non Dodo. Son fi, Sèlman m pa konn, m pa konn, mwen, on bèl timoun li ye. Moun mwen yo fè silans, m konnen jan nou tripotay, m konnen jan nou tripotay, ok. Ey, si son tranch li ye fè m konnen, ou tande mesye, ou tande mesye. Moun li yo fè silans. Gèlè on tranch yo di nou mesye. M pap ba w manti non menn. M pap ba w manti non frè. Kòman fè silans lan? E pa tranch non. M pa konprann bagay yo mesye. Non li di moun yo pa pale, li di moun yo pa pale. Pale avèk on moun ki sa, ou pa vle di w pou sa, ou pa vle di w se sa w ye tou non. Non e bezwen nou bezwen konnen, nou pa bezwen men fò m konnen paske li di moun yo pe. Pa di wè. Men moun yo di ti koulout ou kanpe nan wòb la. Si l tranch, men son tranch zaboka. Apa moun yo di w gen grenn, apa moun yo di w gen grenn, apa yo di son poupe w ap souke a. Ey, gade son poupe, mesye. Moun yo di w gen, ou gen, e pa moun yo di w gen, ey, talè, men moun yo di w gen, e pa moun yo. Li gen ti fòm poupe, li gen ti fòm poupe, li vrèman bèl. Non, Arab, Arab, non, Arab, Arab, talè, moun yo di l gen zozo vre. Ah, e pa vre monchè. Pa, ah, monchè, pa li, pa li, pa li kòmantè. Non, non, m ap di on fi li ye, on fi li ye, on fi li ye, li pa t ap gen vwa sa. Abòne a Raj, guys, abòne a Raj. Fè sa, guys. Ah. Men, kolonèl, poukisa l di moun yo pa pale? Li di moun yo pa pale. Poukisa? Ok, m poze w kesyon. Poukisa w di moun yo pa pale? Hein? Poukisa w di moun yo pa pale? Challenge. Depi m desann la, fè m desann a 10K abòne. Nou wè yon gason ka pran yon timoun a yon ti bebe 3 mwa. Yeah, mete mikwo nèg yo pou nou ka tande guys. Gade. Depi m desann la, sa son challenge. Fè m desann a 10K follower, guys. Tande? Fè m tou desann a 10K follower. Ou gen mennaj, ou gen mennaj. Ou gen mennaj, moun yo ap di w gen mennaj, w ap di moun yo ou pa vle, pou yo pa fè w pèdi chans ou. Enben kounya bagay la vire la. Pa gen mennaj, yo ka di nou koze sou mwen. Bebe sèl Arab ki selibatè la. Ah, eh, eh, m pran bagay la nan lòt sans. Ou konnen mwen m chache, m ap chache konn dosye a, e tribinal mwen ye mwen menm. M se yon tribinal, m ap chache konn dosye a. Arab, jan l ap pale a la e pa tranch non gèlè. Poupe li ye, gèlè son poupe l ap souke, li gèlè son timoun li ye, li pa yon granmoun. Men m di w sa, m pa kwè l gen 18 an. Son timoun ou ye, ou pa vle, ah. Ou gen 18 an deja cheri? 23 ans. 23 ans. Enben poukisa w di moun ou yo ap fè w pèdi chans ou an? Gade, menm 21 an m pap ba w. Ale pa m ta ba w 23 ans. Talè m pa moute w afè m la. Men kaka. Oh non non, TikTok ap bloke m, pa moute m li la. Petèt yon kote a pa nou 2. Ou konprann la TikTok ap bloke w. E pa tout moun ap di yon masisi li ye Non, si w moute m afè w la, TikTok ap bloke m. Ah Bondye fè e ou menm ki mete l anlè mwen. M pa konprann anyen. Se adopte m adopte l. Kwa? Kisa w adopte a? Poupe a? Stil la oubyen poupe a? Stil ou? Poupe a. Kot poupe a ban mwen l. M pap ka mete l pase tiktok te di afè yon 18 ans m pa konn m pa vle pou l bloke live la. Ba nou wè tèt ou pou nou wè, ba nou wè tèt ou pou nou wè. Si w djed oubyen si tèt ou chòv, si w gen Eske son fanm li ye mesye? Kòman moun yo doute m anpil menn. Kòman sa? Non, pa gen vwa fi a. Non, se tèlman rezo sa tèlman chaje gason ki sanble a fanm wi. Yo kòmanse ap mache pran nou nan mouvman drip la, yo kòmanse sou nou. Yo pran men chè an men yo, yo pran men chè an men yo vin la. Yo pran Speed. Pasa Pasa pral fè live sou Speed. Li pral di Speed, sa w ap fè avèk très la nan live ou a? Oh, gon moun, mwen gon moun ki di yon fanm li ye. Yo di yon fanm li ye. Non, se yon fi monchè, pa poze monchè. Yon fanm li ye, yon bèl fi li ye. Oh, men mwen anlè a, men mwen, men mwen. Gade, nèg ki masisi yo, pa tòde y ap tòde kò yo pou yo prese. A moun anba live yo, sa ap fè m la menn. On tande yo di yon, on tande yo di yon fanm, on tande yo di yon gason. Sa n ap bay la konsa? Se yon fanm tande. Nèg ki masisi a Speed men kòman depi w rive sou li w ap wè l. On fi l ye, on fi l ye, men ni. On fi l ye. Ou wè kolo a gade l. Speed, nèg ki masisi a, w ap wè tòde l ap tòde kò l pou l vin stil fi. Ou wè li menm li just rete trè senp, ou wè stil li nòmal menn. W ap konn jòj. Lè Mendel ap kase kò l nan kanaval, w ap konprann bagay yo. Enben ok, ou pa wè yon gason k ap kase kò l, k ap tòde kò l tou. Ey, baz, yo konn kase byen, baz, manti. Nèg ki masisi a bro, e goumen l ap goumen menn pou l fè w wè l se yon fanm menn. Ban m di w yon bagay, w ap tande m bro. M la, m la, m la, m la Atlanta baz. M nan bagay movie. Nan bagay movie an baz, se avan yè la m dekouvri M gen moun, m gen moun ki nan movie an ki tankou fanm wi. Pandansetan e pa fanm yo ye, yo se gason yo ye. Tande frè m, fè respè w tande baz. Kase kò. Non men pa bagay pa mezanmi Bondye papa. Gade gwosè koze. Non men nan bagay movie mwen men men baz yo gen moun k ap pale devan arab men fò fen pou wè se yon gason wi papa. Elle est vraiment, elle est vraiment nice. Elle est vraiment beautiful. You beautiful girl. Ok, tankou, tankou gon, tankou gon trans sou TikTok la la, gon trans sou TikTok la la yo rele, kòman yo rele l ankò? Li gon sa nan non li, Melissa oubyen kòman, a pa Melissa non? Isi a li, Canada la li ye. Canada, e pa Canada li, e pa Canada li ye? Kòman li rele ankò guys? Ekri non l pou mwen. Sa Loukoz te pran ladan l lan? Avan yè la, avan yè la yo, yo, li pyeje Loukoz a tout Mendel. Yo moute live yal gouye. E Canada li ye? Yes, m bliye vrèman non l. E Marina. Merina, Merina. Ok, kounya la wap rive sou Merina mesye. Wap rive sou Merina, fò byen santi sa. Se moun TikTok ki kòmanse ap fè moun pou li, ki fè yo konnen e masisi li ye. Men pa gen moun ki te konnen. Sa vle se pou m ka moutre w baz ba yo mòn nan bay la pyeje. Maten yo pran men chen an la kòm dipè. Moun sa map gad la son. Moun sa map gad la son fi. Men poukisa w kenbe yon poupe? Non, lap bay blag. Yo, gen moun ki di yon fanm li ye men li fou, li fou. Yo di l fou. Fou, a wi, a wi. Li fou. Tout moun di yon moun fou wi. Men lè moun yo ap di m fou a, kòman m fè fou? Gen lè yon aji, ou gen dwa aji yon fason. Tout moun di yon moun fou li ye. Ou gen dwa aji yon fason sou rezo a epi. Bondye papa, poukisa yo di m fou? Èske w gen timoun? Kòman menm? Y ap doute, m ap doute. Yo di w fou. Ah, moun yo di sa yo vle. Èske w gen pitit B? Ou fè pitit? Ou fè timoun? Li pa ko gen timoun, ok. Li gen timoun wi mesye. 18 ans, 19 ans. Bagay sa yo. Pou l te ka. M gen 23 ans. Sè m lage pye m papa. Nou pran lanmoun fou. Nou pran lanmoun lage pye m, nou pran lanmoun fou. Se pa vre Kolo. Pou l ka al nan ti bagay. Pou l ka al nan ti bagay. A kiyès w ap viv? A kiyès w ap viv? Non, m fèt 5 avril 2002. A kiyès w ap viv? A kiyès w ap viv? 24 ans 5 avril. M pa viv avèk moun. Ou menm pou kont ou? A on poupe. Avèk poupe a. Oh! Ki dènye, ki dènye fwa ou te gen yon ti mennaj? Talè, talè, ki dènye fwa ou te gen yon ti mennaj? Bon mennaj tankou nou tou lè 2 damou. Mari, ya, ya. Non, tankou, e pa bon mennaj, non, tankou on moun ke ou ki, ki te, ki te nan vi w. Mennaj, mennaj. Wi, mennaj. Ou pa, ou pa bezwen damou anyen, ki dènye fwa? Yo di ou fou e ou moun ench ou ye, w ap moun ench ou ye, pa vre? Ahh. Non, kite di m ki dènye fwa mesye l te gen yon ti mennaj mesye pou m wè si moun yo ap di mesye e m sikològ Di non, di sa non. Sikològ m ye wi mesye. Ki dènye fwa w te gen yon ti mennaj? Sikològ nou ye. Sikològ. Sikològ. Ou pa konn mo sa, ou pa ka di m. Ann ale, ki dènye fwa? 1 an 3 mwa. Oh! 1 an 3 mwa, depi lè ou pa janm gen ankò oubyen èske ou konbyen èske ou gen moun ki ap koze avè w la? Ou gen yon pakèt? 1 an 3 mwa men ou fèt ou gen 7 Èske ou gentan wè kiyès w ap w ap pran ladan yo?